Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m. Manman mwen, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m. Chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l. Se mwen ki renmen l ak mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte. Se pa pou bèl bèf pou asepte. Pou tèt kawo tè, pou tèt lòt lòbèy. Se pa pou bagay sa pou. Ou wè sa m t ap di w la? Matant ou ap. Li pi mal. Men la Se nan sòl a bò isi a la, se pa vre? Men la se pa mwen k avè nou. Se paske ou pa gen moun k ap jere w, ou fè tout sa w vle, pa vre? Ebyen m vini pou ou, paske bòpè w te rele m, li di m konsa pou m pran, pou m vin pran responsablite m avè w. Talè manmi, mwen m di w yon bagay, ou ka eseye konprann mwen. Ou se fi. M poko janm konprann sa w ap di m nan jenn gason. Tanpri jenn gason m pa bezwen tande anyen w ap di m la. Fè wout pòt la pou. Fè wout pòt la, fè wout pòt la pou mwen. Ou menm antre dedan ban m. Mwen menm! Mwen menm! Vakabon ap rele nan telefòn! Mwen menm! E vre wi! Vakabon! Ti sanzave li pap regle anyen ki fè. Ti zafè pitit fanm mete men atè. Mwen menm, sanzave ou pap regle anyen. Djazou! Sa fè w konnen. Mwen menm, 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 wè m ta wè sa. Sanzave di. Djazou! Ouh! Sanzave ou pap travay. Oh, papa, sa w ap pale fò konsa? Chita la. Ouh! Gade, ou t ap pale nan telefòn? Wi, m t ap pale. Ak kiyès? Mennaj menm. Pale mwen sa non, pale mwen sa. M soti, talè, talè. M soti, m al deyò a. Lè m rive, m wè ti jenn bway la. Sa m te voye dlo sou li a. L ap pale nan telefòn, byen sikre, byen dodo. M wè se kou lòt vateryèn. Lè m Yo, m poko janm fin konprann ou toujou menn. Mwen pa konprann mwen, bòs. Kiyès ki bòs ou a? Sa w ap fè m la menm? Ou pa konn gentan konprann mwen. Pale byen m konprann ou zanmi. M ka pale avè w kounye a? Ok. Mesye, misye menm. Se misye. Ebyen m pral pale avè w kounye a. Èske w ap tande? Nou menm nou gen yon gwoup. Men l gen anpil prensip ladan. Èske w ap tande sa m ap di w la? W ap ouvè zòrèy w pou tande? Mesye fout misye 20 grenn bal pou epi l kanpe. Malo patizan. Ye la, e mwen k ap pale avè w. Ou konn kòman m rele? Non. M rele Djihad la. Kòman m di w m rele? Djihad la. Kòman w rele? Express. Express? Tout prezante w pami nèg sa yo. Non monchè, ou pa kab di nèg yo desann sa oh, sa w ap fè m la? M se Express. Pale avè l non men. Ya. Yo! Eskize m pou reta wi menn ki fè ou wè kòmsi m rive yon ti jan m pa rive alè. Bagay yo plis grav nan men m la. M panse m te kòmanse bon, kounya m vin pi mal. Menm sa w ta pale nan telefòn ak ti fi a, ou konnen papa pa janm vle kite l soti pou paske li te wè m ak ey. Kounya la, li wè m ap pale ak ey, li fè bri. Li fè bri. Nan telefòn m ap pale ak ey, li fè bri pou paske tifi a di m papa li pa la, rive kote l. E poukisa w kite sa rive w menm? E pa frèt, m pa t wè. Mwen ou konnen mwen de m ap pale, ou konnen m renmen fanm nan nèg, e pa frèt nan. Men kisa m vle fè nèg? Sa vle di kòmsi mwen tout sa misye anvi fè m mwen m pap deside bay vag. Ou renmen fanm nan. Depi w renmen fanm nan pa bay vag. M pap bay vag paske. Fanm sa se kè m, menm si w wè m pa gen kòb papa pran pou se, men m pa kwè m ap rete konsa. On lè m ka gen mwayen, m ka defann tèt mwen monchè. Se sa e pa vre? Se ou menm. Pale m byen wi. Non, se menaj mwen ye. Men, menaj! Merd! Menaj! Enben mwen m vann nan peyi sa, mwen menm nan mwen m vann, mwen m vann. Ou gen menaj kounya? Mezanmi, mezanmi, Chachou, tanpri Chachou, mete bèk ou alèz. Mwen m bezwen bon ti grenn ki gen kòb. Ou wè ki mizè n ap pase, yon peyi kidnapin, pa gen lajan, gaz, manje moute. Yon bon ti grenn. Ou pa ka pran yon vye malere pye blanch, a pye l ap flannen ak ou. Li pa menm gen limouzin menm. Oh, oh. Men sa pa deranje m non papa. Sa pa deranje w? Non. E kè m ki gwo a? M pa renmen pou enterè mwen. Ou pa renmen pou enterè? Non. Sa m ap manje? Kòman sa w ap manje ankò? Hein? E dat li pat bay ou pat konn manje? Yo, e de moun ou t ap pale m nan, moun ou te di ou fenk zanmi ak la. Yo, m gen pou m fè w rankontre ak ye. Wè la pou m wè. Pita m nan de sipoze rele pou nou rankontre. Ou mèt poze w tande. Ann ale, m ap rele nan telefòn epi m ou, m gentan konn ki kote m ap jwenn ou. Ann ale. Express ou rele? Ya. Enben non pa m se Djoumont. Non pa m se 14. Mwen se Top Samy. Mwen se Koulò. Mesye èske n dakò pou misye rantre nan baz la? Alèz wi. Ok. Sa m pral di ankò la? Ou fin di tout sa ou t ap di yo. Mesye èske n dakò pou misye rantre nan baz la? Alèz. Avan tou yon kesyon. Ki misyon baz la? Ki misyon baz la? Misyon baz la se pou gen lajan. Wi pwen final. Twòp kesyon mesye. Dakò? Wap pale avèw men. E misyon baz la anvi konnen. Misyon baz la. Yo ke yo pale ansanm avèm menm. Anvan nou rantre nan baz la fòk nou met prestans pou mwen menm. Si w ka rantre nan baz la. E pa gwo nèg m sou gwo nèg nou met prestans. Met prestans pa pot kote fin mete non menm. Mesye èske nou wè misye prezante pou l ka nan baz la? Ou wap mennen yon bon moun la men yon grapyay oh oh. Wi papa vann mwen ou fini. Vann vann ou kòman? Mwen menm banm di w. M pa m pap di map vann ou men pou nèg de bòn kalite, pou nèg men mezanmi m pa pran moun tankou m cheri. M gon bèl ti gengenn nan menm, yon bèl ti flè ou ye. Yon ti nonm ou ye pa gen mwayen men ou menm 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 pye atè oh oh. Antouka granmoun ki nwa m fin pale se fini. Antouka m fini m renmen papa ou pa ka fini. Men men kote wap viv la Dubai wap prale m pa konnen Koman yo rele bay la Etazini e la ou prale ou menm nan Mwen konnen Mwen m balo wi Mwen m balo Map vini men anba Ok Chita la Ok Ok Sèlman mwen m balo. Ok, kòm mwen pa m gen yon deplase, m ap jis rive kot mennaj mwen an pou m ka pale avè l. Sa misye gen la menm? Ok. Talè ou tap pale ansanm avèm, wap pale di bagay. Ou te dim ke ou bezwen konnen ki jan de bagay nap fè. E pa vre? M pa ka fin esplike w tout. Sa vle di lè w antre nan baz la, ou respekte. Epi, nap ka fin di. Èske ou konprann? Map pale ansanm avè w. M poko ap ba w zam non. Èske w wè nèg sa? Misye nou bezwen misye. Kenenpòt lè ou ta kwaze ansanm avè misye, pote l ban nou la. Èske w tande? Kisa? E si w pa retounen, w ap gen bagay nan men w wi zanmi. Ebyen ok. Mesye, èske nou dakò m ba nou? Pou yo pa Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwe, manman mwe. Kòman w fè vin jwenn mwen la menm? Ou konnen matant mwen se bagay limena l ap regle. Pandan l soti a, li vin tou rive vin jwenn mwen. Ouff! Se swaf di m pa t mouri sou kont ou. Non, m pa te swaf sa. Bey, gon bagay m di w. Ou wè tankou jan relasyon sa ap mache la, e a pa ke m renmen l non, men ou konnen. Se ke m ta renmen malgre se de ti jèn nou n ap grandi, men m ta renmen de jou an jou relasyon an vin plis nòmal, ou konprann. Akoz ou konnen papa w se li menm ki ap bay barikad kounya la, men di yo, vini n ap vini kounya, wè lòt jou li te vini an, m sezi. Mezanmi. M te gentan mete w okouran de tout sa. Ah mezanmi, pa konsa menm menm menm, yo tout ki konsa menm. Ah, mwen pa santi bon anpil non. Wi. Men ti joune sa m pa ka pa fè l, paske ou konnen chak fwa m fè yon ti joune konsa, pi meyè bagay m te ka fè nan vi m. Mwen renmen l tou. E se? Ou manje? Wi, wi. A m pa manje. M manje sa. Bon, m ap pran sa fòk m manje. Wè, ki se ti kap fini. Fò fè sa pou mwen. Lè m pa ka ti kap fini. Pa fè sa, bè, fò fè sa pou mwen. Menm si se mwen fò fè. Ouh, apre sa ki n ap fè, n ap fè ti fèt, ti lago. Moun sa se moun pa m nan. Fòk la viv pou mwen e m ap viv pou li. Moun sa se moun pa m nan. Se pou mwen, mal se pou mwen, depi se chwa mwen. Alèz. Kenbe sa nan mouton. Si tout fwa w pa retounen, ou gen 5 katouch yon sèl bò tèt tande. Li fin pale. Li fin pale avè w wi. Bay misye akolad mwen mesye. Se pa bò akolad w ap mouri zanmi. Y ap pale avè w men. M pa pran akolad non men. Mesye ann lage. Alèz wi bòs la. Mèt mache m ap vini. Se pa mal. Se ka se bòkè. Se kaka men. Shit mesye bòs la voye m nan yon sektè. Mwen pa vin nan mouvman, m pa konn si m byen abiye men la kan m pase m mete m yon fason m vin la shit men kèt. Kèt men. M poko menm abil men. Ah, fò m rantre zam nan toujou paske si gen kèk ti mafya k ap pase la ou pa gentan wè kisa m ye papa. Waw. Kèt men. Shit mesye. Mwen ap pran sou lòt fason la, m pa konprann menm non. Se pa nèg sa non sa te banm peyi a. Bon se misye. Sa sanble misye. Kèt. Kèt, kèt, kèt. Ou kwè se misye? Ah. Bon nèg la pouswiv misye mwen si te pa li m ap evakye yo. Ta fout misye yon bal nan tèt. Fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen, kite m fè chwa m. Se kè m pou ki chwazi l, m pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè, kite m fè chwa m. Manman mwe, manman mwe, manman mwe, papa mwe, papa mwe. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm, li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l, se mwen ki renmen l ak mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte, se pa pou bèl bèf pou asepte. Poutèt kawote, poutèt lòt lòbèy.